Que la paix et la grâce de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ soient avec vous tous. Mwen se frè w Evanjelis Bonel Birmingham. Byenveni sou emisyon lan Bon Levanjil an 5 minit. Sou latè gen 2 fèt ke yo plis bay enpòtans. Youn se Lanowèl ki mache avèk la nesans de Jezi e lòt la se fèt Pak ki mache avèk lamò e la rezirèksyon de Jezi. Sezon Pak la jiskaprezan pote anpil kontwovès, anpil konfizyon e anpil deba nan mond relijye a, non sèlman pami lè kretyen, men osi pami moun lòt relijyon yo. Kòm nou nan semèn de Pak, nou vle sezi okazyon sa a pou nou pataje avè w kèk enfòmasyon e fè kèk limyè sou sijè sa a, Lapak. Mo Pak la, li soti nan yon mo ebre, Pessah, ki vle di pase odesi. Nan bon kreyòl ayisyen, nou ta di janbe, eskive, sote. Fèt Pak la, li pa orijin kretyèn. Se yon fèt jwif ke l te ye. Li date prè de 1500 ane avan Jezi te fèt. Diferans ki genyen, sè ke istwa Pak jwif la, li pale nou de delivrans pèp Izrayèl la de lesklavaj ann Ejip, tandiske istwa Pak kretyèn nan, li pale de delivrans de limanite de lesklavaj di peche e la rekonsilyasyon de Dye avèk lèzòm. Mwen vle w reyalize ke menm si Pak jwif la te pase 1500 ane avan Pak kretyèn nan, men istwa Pak kretyèn nan te kòmanse avan istwa Pak jwif la. Nan istwa Pak jwif la, nou jwenn ke se te yon ti anyo ke chak fanmi jwif te tiye e yo te pase san sou tout tèt pòt kay yo, afen ke lè lanj esteminatè a t ap pase, pèp Izrayèl la t ap rete sen e sof. Nan istwa sa a, nou wè ke ti anyo a te pote pwoteksyon pou pèp Izrayèl la. Li te sove pèp Izrayèl la. Ti anyo sa a, se te yon figi, yon tip de vrè anyo a, asavwa Jezi Kris, ki te gen pou vin mouri pou tout limanite. Nan Jan premye, le vèsè 29, li di nou, Le lendemain, il vit Jésus venant à lui et il dit, Voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Sa a, se te Jan Batis ki t ap pale de Jezi, ki t ap apwoche Jouden an pou l vin batize. E nan 1 Pyè premye, le vèsè 19 a 20, tande sa l di, Mais le sang précieux de Christ, comme d'un agneau sans défaut et sans tache, prédestiné avant la fondation du monde et manifesté à la fin des temps à cause de vous. Sa ankò montre nou ke la Pak kretyèn te la avan Pak jwif la e ke Jezi, anyo a, te predestine avan la fondasyon du monde. Jiskaprezan, m ta swete w la avè m, se ke mwen fè w konnen ke genyen de Pak, youn se Pak jwif la, ki se yon tip, e lòt la ki se Pak kretyèn nan, ki se yon antitip. Ki vle di, youn se yon lonbraj e lòt la se reyalite. Youn se yon kopi e lòt la se orijinal la. Ann al pi lwen. Lamò e la rezirèksyon de Jezi distenge nou menm kretyen de kat lòt grann relijyon di mond ki egziste, asavwa Lizlam, le judaïsme, le bouddhisme et l'hindouisme. Premyèman, se sèl nan le krisyanism nou jwenn ke fondatè la, li bay lavi l pou disip li yo. Nan Jan 10, le vèsè 11 e le vèsè 15, tande sa l di. Je suis le bon berger, le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Vèsè 15 lan, li di, Comme le Père me connaît et comme je connais le Père, et je donne ma vie pour mes brebis. Dezyèmman, se sèl nan krisyanism nan nou jwenn ke fondatè la, li peye pri a pou disip li yo. Nan Matye 20, le vèsè 28, li di nou, C'est ainsi que le Fils de l'homme est venu, non pour être servi, mais pour servir et donner sa vie comme la rançon de plusieurs. Donk, li peye dèt peche yo, li bay lavi l kòm ranson. Twazyèmman, se sèl nan krisyanism nan nou jwenn kote ke fondatè la, li pafè an tou e li bay tèt li kòm pli wot egzanp de pèfeksyon ke tout moun dwe swiv. Nan Jan 8, le vèsè 12, Jezi di, Je suis la lumière du monde, celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie. Nan Jan 13, le vèsè 15, li di, Car je vous ai donné un exemple afin que vous fassiez comme je vous ai fait. Men byeneme, m ta renmen nou avè m la, se ke pawòl sa yo ke Jezi pwononse la, yo skandalize tout lòt relijyon sa yo m sot di w la, lè grann relijyon, lizlam, le judaïsme, l'hindouisme, le bouddhisme, pawòl sa yo skandalize mesye sa yo, paske pa gen youn nan fondatè relijyon sa yo ki kapab oze pwononse pawòl sa yo ke Jezi te di. Byen ke nan relijyon endouyism nan, yo di ke relijyon sa pa t gen fondatè, men nan tout sa ke yo ekri, nan tout liv de rekòmandasyon ke yo genyen, ou p ap janm jwenn yon pawòl ki gen pwa menm jan avèk pawòl Jezi yo. An nou konkli byen vit, nan levanjil de Jan, nou jwenn 7 pawòl selèb de Jezi ke yo rele les 7 je suis de Jésus. Se sou yo ke nou va pale pwochèn fwa, men m ap pataje youn avè w kounye a. Nan Jan 14, vèsè 6, Jezi di, Je suis le chemin, la vérité, la vie, nul ne vient au Père que par moi. Moyiz pou le judaïsme, Mohammed pou lislam, Bouddha pou le bouddhisme, yo youn pa gen verite a, yo youn pa ka montre nou chemen Papa. Se Jezi sèl ki verite a, e se pa li sèl nou ka jwenn Papa.